Hi guys, bonjou, bonswa, byenvini chanèl Money Fasil la. Jodi a m vin prezante ou 5 aplikasyon k ap peye w pou jwe jwèt sou telefòn ou. Si se premye fwa ke w chak tonbe chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like, nou pral antre nan videyo a. Avan ke m prezante yon aplikasyon, m al teste l anvan, apre sa pou m gen prèv pou m ka prezante nou. Ann ale nan videyo. Premye aplikasyon an se FitPlay. M ap ouvri li. Lè aplikasyon an fèk ouvri, e konsa l prezante. Epi ou ka gade anba, w ap gade anba la, w ap wè envite. La e kote w ap jwenn je yo. Payouts la, se kote depi w klike sou li, w ap ka touche. Kijan app sa yo peye? Yo ba w aplikasyon sa yo la, yo di w al telechaje yo pou jwe yon kantite de minit, y ap ba ou pwen an. Se konsa app la, app sa yo fonksyone. Lè w fin jwe, ou fin fè pwen yo mande w la, w ap klike sou payout la, epi w prale nan mò opsyon anlè a. Epi w ap gade sou bò anlè a la, ou jwenn PayPal. Sa se fòs pwen w ap bezwen pou touche sou app sa yo. M pral ba nou prèv kote m te touche sou li deja. FitPay. W ap gade a, ban m desann pou nou wè. M kapab m te resevwa 48, 0,48 ewo. E aplikasyon FitPlay. W ap wè non li anba, FitPlay. Se aplikasyon sa ki te voye kòb sa pou mwen. Dezyèm aplikasyon an, m pral chèche li. Sa se dezyèm aplikasyon an. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Sa se dezyèm aplikasyon an. Se menm jan ankò, lè w gade anba la, w ap wè mes applis, epi w ap wè payout, epi profil. La w klike, la w ap jwenn aplikasyon telechaje yo. Si w teke sa la, m al jwe l pandan yon minit, pandan 60 segond, y ap ban m 5 pwen. Se konsa w ap fè l, lè w fin fè pwen an, ou ale nan payout, epi w ap chèche kot PayPal ye pou w al touche. Se konsa aplikasyon sa fonksyone. M fè videyo sou li deja, tcheke videyo a, w ap jwenn videyo a. Prèv pèyman, m pral montre nou prèv pèyman. Sa se kòb m te touche sou app sa. Men li, Cash in Code. Fevriye a m te touche sou li. Se byen fasil pou fè kòb avèk aplikasyon je sa. Li. Tout aplikasyon sa yo, se menm jan avèk lòt aplikasyon m prezante yo, men ni. Sa se lè w telechaje app la. Lè w rive la, sa se app sa la, ou di si m al telechaje sou Play Store, m a klike sou li, y ap voye m sou Play Store, y ap ban m 53 pwen. Lè w fin fè pwen, lè w fin jwe l, ou fin telechaje l, ou jwe l pandan yon nonb de minit, yo ba ou l la pou envite zanmi w. Epi la, w ap klike sou li, sou ti sin kado a, pou ka touche. Si w klike sou more, la w ap jwenn anlè a, la w ap wè PayPal. W ap klike sou PayPal. Epi, men fòs pwen w ap bezwen pou touche sou aplikasyon sa. Se menm jan ak lòt yo, li tout nèt se menm jan. Se pou jwe jwèt yo peye. M pral montre nou kòb m te retire sou li deja. App Station, nou ka gade la yo di m resevwa kòb a App Station. M te resevwa li 15 mas 2023, 0,48 santim ewo. E vwala. Nou prale pou katriyèm aplikasyon an. Cash Alarm. Nou ka wè l ouvri, se menm jan ak lòt yo. Li anba, ou ka wè mes app, mes applis, envite, e payout. Menm jan wè app sa la, yo di si m al telechaje l, y ap ban mwen 67 pwen. La pou touche, si m lajan klike sou li, e la pou touche a, w ale anlè a nan more option, epi w ap gade wè PayPal. Yo peye pa PayPal. Yo peye pa Amazon tou. Sa se pwen w ap bezwen pou gen 10 dola, pwen w ap bezwen pou gen 15 dola, jis yo peye bout ka 20 dola. M pral montre nou kòb m te retire sou li deja. M klike sou li. Sa se kòb m retire sou li deja. Mwen, fevriye a m te retire sou sa. M te retire sou li fevriye, mwa fevriye. Jan nou ka wè a la, m te retire sou ladan li. 11 fevriye. Sa se senkyèm aplikasyon an. M pral ouvri l pou nou wè. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. M gen 286 pwen, m deja touche ladan l deja. Se konsa app sa prezante. Si w bezwen ale, lè w fin kote pou jwenn aplikasyon w la, w ap klike sou mes apps, aplikasyon telechaje yo ap parèt la. Jan w wè sa parèt la, aplikasyon telechaje yo ap parèt ladan. M pral touche, m pral ale nan Payroute. Epi, w ap jwenn. Sa k fè m pa jwenn PayPal la, paske m te deja touche sou li deja, sou PayPal. M retire kò m anpil sou li, sa k fè yo pa ban m PayPal la ankò. Yo pa ban mwen. M pral montre nou kòb m retire sou app sa deja. Men ni, nou te wè non aplikasyon an. Pa gen fake. Sa se aplikasyon an, sa se kòb, sa se non aplikasyon anba. M te resevwa kòb la ladan li pou, m te resevwa 10 fevriye, m te resevwa kòb la ladan li, 0,47 santim ewo. Sou aplikasyon sa pou jwe jwèt. Pou ou menm lè m lage videyo, ou di konsa ou pa jwenn link, lè m lage link la nan deskripsyon videyo a, ou pa jwenn li, m pral montre nou kòman, ki kote n ap jwenn link la. Lè m kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou, men kote n ap jwenn li. Pa egzanp, m pral klike sou yon videyo m sot fè. Sot wè videyo a ap jwe a, epi la w ap gade wè yon kote ki make more. M kwè si l an franse, m kwè l ka make li plus, oubyen li plis, konsa m pa konnen. L ap make li plus. Konsa w wè kote ki make more a, w ap klike sou li. W ap klike sou more. Epi la, w ap wè men sa, men deskripsyon videyo a, men sa m lage nan deskripsyon videyo a, ou menm w ap jwenn link la tou ble, w ap klike sou li. Se la w ap jwenn link la. Mèsi paske ou te pran san w pou gade videyo a. Abòne ak chanèl la, si w poko fè l, n ap kwaze nan lòt videyo.